Bonjou tout moun, byenvini nan aktyalite foutbòl. Avni Sébastien Migné sou ban seleksyon Ayiti a pandye sou yon fil. Ousmane Dembélé fè yon match istorik avèk Lafrans, Marcelo Bielsa eksploze aprè eliminasyon Irigwe, Brezil antre an konfli avèk FIFA, Lionel Messi pral resi jwenn repo li avèk Ajantin pou prepare faz eliminatwa yo, epi mache transfè a, gwo mouvman ap fèt antre Paris Saint-Germain avèk Milan AC. Rete branche, nou pral devlope tout pwen aktyalite a pou ou. Premye gwo dosye pou jounen an mennen nou dirèkteman bò kote seleksyon nasyonal nou an. Aprè yon mondyal ki fini an dezolasyon pou grenadye yo avèk 3 defèt nan 3 match, kesyon ki sou tout bouch kounya se si Sébastien Migné ap toujou rete nan tèt ekip la. Selon plizyè sous, pami yo jounalis Romain Molina, Federasyon ayisyèn nan deja kòmanse reflechi sou pwofil yon nouvo seleksyonè. Sitiyasyon vin pi konplike paske daprè enfòmasyon yo, Migné pa ta twò motive pou kontinye avanti li avèk ekip nasyonal la. Rapò yo fè konnen relasyon ant teknisyen fransè a avèk federasyon an te pran gwo kou depi fen ane pase, nan moman kote kalifikasyon Ayiti pou mondyal la te sanble ap glise nan men ekip la. Nan epòk sa a, responsab yo pa t kache volonte yo pou yo jwenn yon ranplasan, yon sitiyasyon ki ta pouse Migné gade lòt opòtinite tou. Sou plan spòtif, anpil sipòtè kontinye kritike stil jwèt li, yo estime ekip la twò defansif, twò pridan e li pa montre ase anbisyon. Aprè echèk sa nan mondyal la, presyon an monte pi wo sou avni teknisyen fransè a. Pou kounye a, pa gen okenn anons ofisyèl, men tout endikasyon yo montre jou k ap vini yo kapab detèmine avni Sébastien Migné sou ban grenadye yo. Pandan anpil moun t ap tann yon gwo dyèl ant Kylian Mbappé e Erling Haaland, se Ousmane Dembélé ki finalman pran tout limyè yo. Lafrans kraze Nòvèj 4 gòl a 1, epi Balon dò a fè yon premye mitan ekstraòdinè kote li make 3 gòl nan sèlman 32 minit. Depi premye minit yo, Lafrans te montre entansyon l. Mbappé te deja menase gadyen an, epi kèk minit aprè li sèvi Ousmane Dembélé ki ouvri skò a ak yon finisyon de klas mondyal. Nòvèj te eseye reyaji, men Dembélé te nan yon lòt dimansyon. Li ajoute yon dezyèm gòl sou yon lòt pas ankò de Kylian Mbappé avan li fini travay la ak yon twazyèm reyalizasyon ki mete match la prèske fini depi avan poz la. Nan dezyèm mitan an, Mike Maignan te kenbe yon penaliti epi Désiré Doué te mete dènye touch pa li nan tan adisyonèl yo. Ak viktwa sa, Lafrans asire premye plas li nan gwoup la epi li voye yon mesaj fò bay tout lòt pretandan yo. Annatandan, li pral kwaze avèk Laswèd nan sèzyèm de final yo. Lannwit ki sot pase a te chaje avèk emosyon atravè plizyè stad nan Koup di Mond 2026 la. Pi gwo sipriz la se eliminasyon Irigwe. Ekip Marcelo Bielsa a tonbe yon gòl a 0 devan Espay epi li kite konpetisyon an nan pòt dèyè a. Yon erè grav de gadyen an, Fernando Muslera, fè diferans lan e sa vin mete plis kesyon sou avni Marcelo Bielsa nan tèt ekip sa. Nan lòt bò a, Kap Vè ap viv yon istwa ki san parèy. Aprè yon match nil kont Arabi Saoudit, ti nasyon afriken an rive kalifye pou premye fwa nan istwa li pou yon faz eliminatwa nan Koup di Mond. Bèljik te anba gwo presyon tou li menm, finalman reponn prezan avèk yon gwo viktwa 5 gòl a 1 sou Nouvèl Zeland. Pandan tan sa, tansyon an monte nan kan ekip Panama a, kote 2 jwè te prèske rive batay pandan yon sesyon antrènman. Epi youn nan pi bèl moman nan sware Koup di Mond sa a, se lè Neymar voye yon mayo li siyen bay Désiré Doué, jèn vedèt Lafrans lan ki pa t kache emosyon li devan jès sila. Brezil rantre nan konfli avèk FIFA. Malgre Brezil te bat Ekòs 3 gòl a 0, federasyon brezilyen an pa kontan ditou. Yo estime yon dezyèm gòl Vinicius Junior te make te retire enjisteman aprè entèvansyon var la. Prezidan federasyon an menm voye yon plent ofisyèl bay FIFA epi mande pou abit meksiken an Cesar Ramos pa janm dirije yon match Brezil ankò. Pi etonan toujou, Brezilyen yo itilize yon aksyon Lionel Messi te fè nan match kont Aljeri a kòm egzanp pou montre yo sa yo rele mank konsistans nan desizyon abit yo. Dosye sa a deja kòmanse fè anpil bri pandan Koup di Mond sa a. Marcelo Bielsa pa kache desepsyon li. Aprè eliminasyon Irigwe a, Marcelo Bielsa te prezante devan laprès avèk yon diskou ki fè anpil bri. Teknisyen an deklare klèman li pa kwè li kite okenn eritaj dèyè nan foutbòl irigweyen an. Li fè konprann tou travay ki te fèt pandan 3 dènye ane yo pèdi valè paske ekip la pa rive bay rezilta nan Koup di Mond sa a. Bielsa pran tout responsablite echèk la sou zepòl li e li rekonèt li pa rive jwenn sa li t ap chèche a, malgre li te genyen yon gwoup jwè li konsidere ki gen anpil talan. Pou premye fwa depi 2014, Almay finalman rive pase faz de gwoup yon mondyal. Men malgre sa, anpil kesyon kontinye ap poze aprè defèt kont ekip Ekwatè a. Jounalis ak sipòtè alman yo rekonèt kalifikasyon an pote yon gwo soulajman, men yo rete enkyè devan feblès ekip la montre lè li fè fas avèk advèsè ki jwe avèk anpil entansite fizik. Gadyen an Manuel Neuer espesyalman sibi anpil kritik aprè kèk erè ki fè moun doute sou nivo li aktyèlman. Kounye a, tout je vire sou match kont Paragwe a ki pral yon gwo tès pou ekip alman an. Lionel Messi p ap kòmanse kòm titilè kont Jòdani. Aprè premye plas gwoup la deja garanti, Lionel Scaloni deside pwoteje kòmandan an avan faz eliminatwa yo. Messi, ki te deja make 5 gòl nan konpetisyon an, ap kòmanse sou ban e li kapab rantre nan match la selon bezwen ekip la. Desizyon sa a montre klèman ke objektif Ajantin. se rive pi lwen posib nan konpetisyon an pandan y ap jere kondisyon fizik pi gwo vedèt yo a. Ansyen entènasyonal alman an Bastian Schweinsteiger oblije sòti pou eksplike kèk deklarasyon li te fè sou foutbòl afriken an. Aprè anpil kritik sou rezo sosyal yo, ansyen jwè Bayern Munich la deklare li t ap pale sèlman sou aspè taktik avèk stil jwèt la e li pa t gen okenn entansyon pou te ofanse okenn moun. Malgre eksplikasyon sa yo, deba a kontinye ap anime anpil diskisyon pandan koup di mond lan. N ap fini avèk mache transfè a kote Milan AC sanble pare pou frape fò sou tab la. Selon enfòmasyon ki soti nan The Athletic, klèb italyen an trè pre pou jwenn yon akò avèk Paris Saint-Germain pou siyen Gonzalo Ramos. Operasyon sa kapab vin pi gwo transfè nan listwa Milan AC, depase menm dosye Rafael Leao a. Atakan pòtigè a deja dakò avèk pwojè a e li ta renmen travay anba lòd Ruben Amorim, nouvo antrenè Rossoneri yo. Si transfè a finalize, Paris Saint-Germain oblije antre sou mache a pou chèche yon nouvo opsyon nan atak la. Men prensipal nouvèl ki te fè aktyalite foutbòl pou jodi a, avni Sébastien Migné a toujou ensèten. Dembélé ap fè tout moun pale de li nan mondyal la, Brezil antre an konfli avèk la FIFA, Messi pral jwenn repo avan gwo batay yo, e mache transfè a kòmanse ap frape avèk dosye Gonzalo Ramos la. Si w renmen kalite rezime sa yo chak maten, pa bliye abòne, kite yon like, epi aktive klòch notifikasyon an pou pa rate anyen, epi rete konekte avèk Footbology pou tout enfòmasyon foutbòl a tan reyèl.